enfòmasyon, medam e mesye, aprè gouvènman gang Ariel Henry an fin mande pou transfere nèg Arab la penitansye, ebyen nou gen Loni ki rejte Ariel Henry, Loni jete Ariel Henry. Nan moman n ap pale a la, bagay la konplike nan Pòtoprens, ebyen nou genyen pèp la ki leve kanpe, ki kontinye ap fè mobilizasyon, kontinye ap fè revolisyon, ebyen pou Ariel Henry kite tèt primati, ebyen jiskaprezan gang Ariel Henry mete nan lari a avèk yon pakèt inifòm polisye sou yo, kontinye ap touye popilasyon. Medam e mesye, nan videyo sa, nou pral envite w tande kòman Loni jete gang asasen kriminèl Ariel Henry, entènasyonal la pa rekonèt Ariel Henry, byenke jiskaprezan yo kontinye ap sipòte l nan tèt peyi a. Ann al tande ansanm, n ap tounen pou plis detay. Ariel Henry, une fois de plus, mesdames, messieurs, Ariel Henry a été humilié. E bò kote Konsèy Nasyonzini, yo imilye Ariel, medam, mesye, bagay sa fè lèd anpil. E m ap raple nou chak fwa yo imilye Ariel, se pa senpleman Ariel ki imilye non, se Ayiti egalman bò kote Nasyonzini. Nou pral pran enfo sa pou nan kèlke minit. Ebyen, nan menm lòt dosye, kesyon nou wè swadizan responsab zanmi sa ki tonbe an, ebyen, nou pral pran ekstrè sa pou ou, medam, mesye. E jodi a la, nou vini avèk de trè bòn, de trè bòn nouvèl, Jimmy, ki tonbe. Enben, Ariel Henry nan wout ap pale la, Loni deja fèmen pòt sou Ariel Henry. Loni imilye Ariel Henry, Loni meprize Ariel Henry, Loni moute vit sou Ariel Henry. Ariel Henry c'est du passé. Konsèy, konsèy sèvis pwotokòl Loni, ebyen kote ke yo arive fèmen pòt sou Ariel Henry, Ariel Henry pat kapab pran lapawòl, Emily Prophète imilye, ebyen medam mesye, Ariel, aktyèlman la gouvènman sa se yon gouvènman nou kapab kòmanse konjige o pase, Ariel Henry, Emily Prophète, minis jistis la Jimmy, ebyen kote ke pèp la kontan paske nou tap mande depa Ariel Henry, ebyen nou wè la Loni deja òganize l, Loni deja refize Ariel Henry, li pa gen dwa ankò pou l pran lapawòl sou tribin Loni nan kad rankont ki t ap fèt sou dosye peyi Dayiti a. Ankò yon fwa, medam, mesye, c'est une très bonne nouvelle, ankò yon fwa, Salomon. Men, jis avan nou antre avèk manman enfòmasyon sa, n ap di moun yo rete sou swaf yo. Apati de jodi a la, nou kapab di yon Ariel Henry qui n'est plus premye minis. Enben, avan nou rive avèk sa, enben, Jimmy, jan ke nou t ap di an, enben, nan kad manifestasyon ki te lanse 15, 16, poukwa pa 18 fevriye 2024 la, gen plizyè lidè opozisyon yo menm ki te kòmanse avèk yon manifestasyon nan anba vyadik la Kafou Ayewopò. Enben, apèn yo t ap rasanble, lapolis te vini, te bay anpil gaz lakrimojèn. Ankò yon fwa, lapolis, enben, yo te reponn prezan. Pandan lapolis te reponn prezan pou te kraze manifestasyon ki te pral derape anba Kafou Ayewopò, men jiskaprezan moun Laplèn, yo poko janm wè lapolis ki ap vin ba yo kout men pou kapab ede yo avèk gang k ap teworize yo la. Jodi a ankò, tan moun Kafou tou ke y ap tann e lapolis, yo pa janm wè prezans lapolis. Men depi w tande yo pale de manifestasyon, èske se de zòm ki abiye an inifòm ki ap entimide popilasyon an? Enben li ta bon pou nou ta mennen yon ankèt sou sa, paske nou t ap tande responsab, enben responsab sendika lapolis la ki di popilasyon an yo pa bezwen ènmi avèk lapolis, paske lapolis la li menm tou li dwe tande larezon. Enben jodi a la, enben nou konprann yon grenn swat, yon grenn polisye tonbe, ou wè kòman popilasyon t ap rejwi, t ap fete. Enben, ankò yon fwa, si èske se 2 zòm abiye an inifòm oubyen lapolis ki kraze manifestasyon an e gon jèn gason ki pran yon kout bonbòn gaz nan tèt li, e la ou konprann lapolis ki kontinye ap sibi, ap fè mechanste avèk popilasyon Leonel. Bon, nou panse, Salomon, polisye yo, bon, de endividi ki abiye avèk, ki abiye avèk inifòm de polis, m panse ke yo vizib nan lari a e n ap gade machin lapolis ki t ap bay popilasyon an gaz e m panse ke menm si tout fwa ta genyen Frantz Elbé, Ariel Henry ta angaje kèk nan ti mesye gang yo ki ap sipòte l yo ta antre nan lapolis la men kanmenm polisye yo ta sipoze denonse sa piske yo aksepte mesye bò kote yo men jiskaprezan se lapolis ki t ap opere jiskaprezan se lapolis ki te nan lari a ofisyèlman ki t ap maltrete e bastonnen popilasyon an e n ap raple w te gen yon gwo mouvman ki te lanse nan kafou awopò, zòn sa a ki rele kafou rezistans epi kote ke popilasyon te pran lari. pou yo t al pote, enben, dezakò yo, pou yo te pran direksyon Laprimati. N ap raple w Moïse Jean Charles te prezan, enben, aprè ke lapolis ta pral, enben, kraze manifestasyon an, anpil bal kawotchou, anpil bal te tire e gen anpil gaz ki te bay popilasyon an, ankò yon fwa, ki t ap resevwa anpil pataswèl nan men lapolis. Donk, ankò yon fwa, polisye yo konfime yo se ènmi pèp la. Donk, pèp la, m panse ke pèp la li menm l ap gen pou ke li kapab konn kòman l ap konpòte l fas a polisye malfra sa yo. Ebyen, ban nou envite w gade yon ti ekstrè tou piti, medam, mesye, epi pa la swit n ap avanse. E wi, efektivman, polisye gang sa yo, yo kontinye ap fè, ap travay pou Ariel Henry, yo kontinye ap kreye ladoulè. Ann tande ekstrè sa. E nou aprann ke bò kote Maslin ki transfere, e medam, mesye, Maslin a été transféré. Salomon, ann pran enfo sa pou moun yo k ap tande nou la. Maslin transfere, misye Pòtoprens la, pou pa di nan dcpj. Ebyen, Jimmy, nou konnen Myrtil Marcelin di Arab te gen pou l parèt devan jij nan vil Okay. Ebyen, aprè plizyè èdtan avoka l ki nan depatman Sid la, nan vil Okay, ebyen, dwayen, nou kapab di jij te avoka a te genyen, yo te ale pou yo te kapab fè e ale e yo t ap tann avoka l, an palan de mèt Anèl Remy, ki te sipoze desann anba a, men malerezman, enben nou wè kòman yo tou tradui, tou mennen e Arab. Yo, nou tande yo pase, yo t ap tante vrèman pale sou dlo avè l, il semblerait que yo ta sanble, men pran avyon vini avèk Arab la, enben ta sanble pou le moman Arab ta nan dcpj, pandan n ap pale la, Arab, nou konnen mesye yo, nou kapab di yon sekestrasyon ke delege depatmantal Sid la, an palan de Fetnol e Senvil, enben nou konnen ki te rale zam, enben nou kapab di de jistès Arab sove anba yon tantativ asasina lendi a, e nou konnen se te tiye yo te pral tiye mesye yo, men gras avèk Dye Toupisan, enben nou kapab di. Mèt Delva, lè nou desann, nou siyifye pakè a e dokiman pou habeas corpus la, nou ale kote dwayen an, dwayen an pa ka jwenn jij pou l deziye, pou l tande, dwayen an te di l pote tèt li kòm jij, e li pa ka jwenn komisè gouvènman pou tande l, misye te ban nou randevou demen a 10 è. Li siyen, dwayen ban nou randevou demen a 10 è, se pandan lè yo te arete Arab la, bous Arab, bous ansanm de ki te nan kenbe, ki yo te kenbe, madan Arab te vin rejwenn mwen Okay, lè m al kot komisè gouvèneman an, yo di m Arab lage. M di Arab pa ka lage, se yon bagay mwen vin regle, Arab pa ka lage. Lè yo di m, m di Arab pa ka lage, kounye a lè m kouri fè madan Arab, ba madan Arab machin mwen ak yon chofè kouri vin nan prizon an, 2 bakòp lapolis, li wè atan ap sòti ak Arab. Lè l rele m, li di m kouri vini, lè m kouri vini, m panse se nan avyon yo ta prale, tout moun kesyon polis pa monte la. Lè mèt Anèl Remy avèk mèt Calvin mande ap fè tchèk, yo di se wout, yo fè wout Pòtoprens avèk Arab, y ap monte, y ap monte Pòtoprens avè l, y ap pase sou bato pa Miragwàn avè l. M gentan rele tout moun Pòtoprens, m gentan rele anpil medya Pòtoprens, anpil fanmi Arab, m gentan rele anpil pwòch Arab pou mobilize, fè konnen yo di y ap monte ak Arab Pòtoprens pou konnen èske Arab la rive Pòtoprens. Vwala, sa vle di ke, efektivman, sa vle di ke avoka pa t gentan, pa t gen chans pou l te wè Arab. 2 avoka a ki se Anèl Remy avèk Calvin pa t gentan wè Arab. Men maten an, m ap di nou tou, maten an pandan n al pran sètifika de grèf pou montre ke Arab nan prizon an, te gen anpil difikilte pou n jwenn li jiskaske n te rive pa jwenn li. Wi, kounye a la, sa se si e sèten, bagay sa, li plis ke, li klè ke se yon konplo. Se evidan. Vwala, antouka, mèsi anpil frè, mèsi anpil, n ap rete mobilize, n ap mande. Batay la pa kontinye batay la e nou gentan alète tout Pòtoprens lan pou yo mobilize paske se fyèf e bon vrèman fyèf arab la yo gentan ap mobilize nou te gentan rele sou Tikwav la pou bare nou gentan rele sou Tikwav la pou bare pou pote boure kòm Tikwav la te gentan bare deja m pa konn ki represyon k pral fèt pou yo pase a misye. Antouka, mèsi anpil mesye Maisonneuve. Mèsi anpil. Mèsi anpil Jimmy. Vwala, mèsi anpil medam mesye. Vwala, donk n ap swiv la, efektivman, ebyen se enpòtan ke nou vini avèk tout dènye enfo yo pou ou, pou ou okouran de sa k ap pase la nan dosye Arab la, paske nou tout wè klè ke se konplo, mesye sa yo bezwen elimine, yo bezwen asasine Arab, yo pran tout pretèks, hein, tout pretèks ki egziste. Donk, ou menm ki bò isi an, li enpòtan pou w ajou, pou w okouran de sa k ap pase. E vwala, donk, efektivman, se pa nan avyon, se apeprè plis de 2 bakòp ki debake, ki al chèche Arab, medam, mesye, e pandan ke avoka pa t menm gen chans pou l te rankontre, pou l te tande Arab. Èske n tande koze? E, wi, Salomon e Lanol, an nou avanse, mesye. E, Jimmy, anvan m al jwenn Salomon, m ap di w bagay tou kou. M panse jounen jodi a la, fas a yon leta, yon leta ki respekte tèt li, nou te ka ap mande liberasyon Arab. Men yon leta sangwen, yon leta kriminèl, e m panse ke se sekestre yo sekestre Arab la. Paske ekip asasen sekestre Arab, kòm kwa y ap vin Pòtoprens avè l, se pou pèp la degaje, mobilize tout pèp la, ann fè yon aksyon, ann sispann pale, ann sispann blablabla, ann sispann pale anpil, ann fè yon aksyon, ann libere Arab la, pou ke nou kapab fè ekip asasen sa wè nou menm nou pa pè yo. Paske pèp la li menm, depi pèp la vle libere Arab yo kapab. M pa m panse ke ekip ekip ki la a, se ekip Ariel yo ye, se lòd Ariel y ap egzekite. Donk mande libere Arab, malgre yo pa gen okenn okenn m kapab di prèv jidisyè pou yo kenbe Arab, y ap toujou eseye fè l. Kounye a la, ann mobilize peyi a, ann mobilize tout pèp ayisyen an, tout popilasyon pòtoprensyen nan, ann pote boure. Y ap vin avèk Arab, nou menm nou pral libere Arab. Kèlkeswa kote Arab ye a pou n al libere l, se sa ki enpòtan e ki ta sipoze fèt pou moman n ap pale la, pou n pa soti nan blabla. Nou aprann, nou aprann ke, bon, daprè enfo ki vin jwenn nou la, n ap nou pral konfime davantaj. Sanble-t-il ke Arab ta deja rive nan dcpj, daprè enfo ki vin jwenn nou la. E, mesye, an nou avanse, men n ap rete trè vijilan, n ap di popilasyon an rete vijilan nan dosye sa, nou p ap abandone l, epi fò nou fè Maslin santi ke l pa pou kont li, medam, mesye, piske nou wè se yon jèn gason ki ekstrèmman brav, ki ap goumen tout bon, tout bon, ebyen efektivman ann moutre ke nou menm nou avèk li, paske sensèman li menm li fè prèv li. E mesye an nou avanse, e paske la fò nou touche dosye jisteman Emily Prophète, efektivman ki dan laktyalite, e kòm dabitid pa pou lè bòn rezon, minis enjistis lan. Bon, e Jimmy, nou pral antre nan manman koze a wi, men la fò nou trè veyatif, paske e vye kesyon, wè, nèg yo fè menm bagay wè bandi yo konn ap fè la, ou lè bandi a kidnape yon moun, lè li santi l twò cho pou li nan tèl zòn, li transfere l ale nan lòt zòn. Se menm bagay la nèg yo ap fè la, ou tande, e lè yo ale nan prizon yo pa wè Arab, sa vle di se yon jwèt mètdam. Kòman èske pa sèl peyi Dayiti pou jwenn tout tolalito sa, èske nan peyi kote lalwa, kote y ap fè lalwa, èske ou jwenn tout radòt sa yo pou tande on nèg yo, ou tande komisè a di, bon wè Richemond, Richemond li menm, lòt semèn nan la, Fòk ke moun Okay leve kont Richemond paske Richemond deja non l site nan tiye jounalis, non l site nan tiye antreprenè, non Richemond site nan tout vye bagay o. Jimmy, wi, nou t ap pale, mwen t ap di, efektivman vre nou pral antre nan manman koze. Sa vle di, si w gen apèn branche la, li ta enpòtan pou w ta fè lòt zanmi w, kamarad ou tande byen. Pandan n ap pale la, Ariel Henry pa premye minis pou entènasyonal la. Tande byen, pandan n ap pale la, Ariel Henry n'est plus premye minis pou lentènasyonal. Sa vle di, si w ap tande emisyon sa la, ou pral tande sa k pase. Pa bliye nan emisyon presedan ke mwen te fè avèk Leonel e Jimmy la, nou t ap pale de kesyon Luis Abinader, nou t ap rapòte kisa Luis Abinader t ap di non non Ayiti. E youn nan bagay ki te fè nou vekse, nou te fache, paske Luis Abinader t ap pale non non Ayiti. Kisa enfòmasyon ye? Tande byen, nan yon sous pwòch ministè afè etranjè, sèvis pwotokòl Nasyonzini, tande byen, yo refize patisipasyon Ariel Henry nan rankont Konsèy Sekirite Loni an 13 fevriye 2024. Pandan ke y ap chita sou dosye Ayiti a, enben, majorite peyi yo, yo te o nonb de 21 peyi, yo p ap aksepte Ariel vin pran lapawòl antanke premye minis nan non Ayiti. Sa vle di kisa? Nou sonje e rapò Nanfi a, sa te rive Nanfi. Lòske Nanfi te pral nan Nasyonzini, enben nou te wè yo te pral anpeche Nanfi pran lapawòl. E depi lò, Nanfi te tonbe nan tè sou tèt e an palan de pandan ke li nan tèt pouvwa. Jodi a la, apati de kalòt marasa sa, ansanm de peyi ki fè pati Konsèy Sekirite Loni an, yo te di yo pa aksepte e Ariel pa legal, Ariel pa ka pran lapawòl nan Konsèy Sekirite Loni an. Sa pase madi 13 fevriye a. E yo te vote, delegasyon an, yo vote pou ke se Luis Abinader. E youn nan bagay ankò ki vrèman choke n pou ki ta pran lapawòl nan non Ayiti an labsans Ariel Henry, paske Ebyen delegasyon, ann di pwotokòl Nasyonzini an te refize patisipasyon Ariel Henry, nou kapab di nan Konsèy Sekirite Loni an. Sa vle di kisa? Anvan nou pran dezyèm enfòmasyon Leonel, n ap rete nan premye enfòmasyon. Imedyatman entènasyonal la yo kòmanse ap refize w ba w lapawòl, sa vle di yo di yo bouke avè w. E di rès travay la, li rete nan men Ayisyen k ap viv ann Ayiti, li rete nan men Ayisyen k ap viv aleksteryè peyi a. Jodi a, li enpòtan, menm jan samdi e menm jan 17 k ap vini la, enben nou wè gen manifestasyon k ap fèt an Frans, li enpòtan pou Ayisyen k ap viv atravè mond lan, pou yo kontinye mobilize, paske premye batay la, nou prèske genyen l. Entènasyonal la, yo kòmanse bouke avèk Ariel, e youn nan, e youn nan, apati, apre 7 fevriye, lòske gon jounal fransè ki di peyi Ayiti leve avèk yon blofè, e nou pral wè Claude Joseph, nan kesyon France 24 la, enben li te pale, e nou pral wè peyi Lafrans, yo pral kòmanse konprann, e yo gon lòt estrateji yo pral deplwaye la, pa rapò pou kesyon Ariel la, pou yo pa ladan l. Youn nan rezon, pa bliye, a, nou pa bliye Biden, se youn nan moun ki fè Alzheimer, e pou wè li pa twò lontan la, yo kapab ranplase l pa Kamala Harris, tèt Biden pa fin twò oke, e selon sa y ap di nan jounal ameriken yo, enben ki sa fè, enben yo kenbe yon Ariel Henry ki gen yon lòt pwoblèm twoub mantal ankò, ki pa konprann anyen nan anyen, èske yo kapab kite yon moun fou, yon moun tèt pa byen, yon moun ki pa konprann anyen, ki fè Alzheimer toujou renmen bliye, enben nan tèt peyi Dayiti? Si Lèzetazini ap gade kòman yo kapab ranplase e Joe Biden pa rapò a Kamala Harris si eta sante l pa konpòte trè byen, enben la nou menm tou nou pa ka kenbe yon moun fou, yon moun tèt pa dwat an nan tèt peyi Dayiti. Depi lò, anpil peyi nan Karayib la, yo konnen bò kote pa yo, se gwo negosyasyon k ap fèt la, kiyès ki ta dwe ranplase Ariel Henry. Men nou toujou gen premye enfòmasyon Leonel. Nou ta tande gen de moun nan dyaspora k ap prepare yo la, yo gen de non nan men yo, k ap fè de rankont an absans ke nou menm nou pa menm okouran ke y ap fè de rankont pou ta bay de non e pou ta vin premye minis an Ayiti, e men nou di, si gen de non k ap glise la, nou pa konpoze avèk anpil medya an liy yo, nou pa konpoze avèk yo pou n fè enben entènot. Ebyen nou wè e rankont ki t ap fèt nan e sou tribin l'ONU, ebyen Washington, kote ke sèvis pwotokòl Nasyonzini, ebyen yo refize, yo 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 moute vit sou Ariel Henry, yo pat bay Ariel Henry lapawòl, kote ke se Luis Abinader aprè yon seyans de vòt, yo di Ariel pa gen dwa pran lapawòl ankò, ebyen ou ta pral jwenn de fason skandalez se Luis Abinader ki te pran lapawòl sou dosye peyi Dayiti. Lòt sa k pi rèd, lòt sa ki pi skandalez ankò Jimmy, se ke genyen 2 ofisyèl imigrasyon amerikèn ki fè ki fè Emily Prophète desann minis jistis la. Men, Jimmy avan ke nou ale nan dosye minis jistis la, Emily Prophète ke yo fè desann avyon, yo al tande l, n ap rete sou dosye Ariel Henry a, dosye Ariel Henry a ki fè ki fè etone lemond. Ariel Henry Jimmy ki t ap aprete pou l al pran lapawòl antanke premye minis, jan ke l rele tèt li a, ebyen daprè Lonu, Ariel n'est plus premye minis, Ariel Henry c'est un simple individu, yo yo moute vit sou li kote ke genyen sèvis pwotokòl Loni an ki refize Ariel Henry pran lapawòl sou dosye peyi Dayiti. Sa vle di nan moman n ap pale la a, si w menm, kèk ti vwayou, kèk ti grangou nan peyi a ki konprann Ariel premye minis, ou twonpe w. Ariel n'est plus premye minis. Pa bliye lè w di sipò, Ariel Henry pi gwo sipò ke l te genyen, se te entènasyonal la. Pi gwo sipò ke l te genyen, se te Lèzetazini, bon kapab di Loni, Core Group. Enben, lòs aprè Loni fin fè sa k fèt la Ladimi, Ariel se son senp endividi, piske Ariel pa gen dwa pran lapawòl ankò nan non peyi Dayiti, sa vle di Ariel Henry se yon ansyen premye minis, Ariel Henry pa premye minis ankò. Si w te, ou mèt kòmanse detwonpe w, si w te panse Ariel se premye minis li ye, enben apati de moman sa Jimmy, Ariel pa premye minis ankò, aprè desizyon Loni fin pran, yo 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 fèmen mikwo nan figi l, yo refize l lapawòl, yo moute vit sou li, yo fèmen pòt sou li, se Luis Abinader ki pran lapawòl nan dosye, ki pran lapawòl nan non peyi Dayiti. Nou kapab di se 2 ènmi nou, bon, yo refize, yo refize lapawòl a youn nan ènmi nou yo, men yo bay lapawòl a youn nan lòt ènmi nou yo, ki se Luis Abinader, men Jimmy m panse ke kounye a se yon kesyon de tan, se kiyès k. k ap ranplase Ariel daprè yon seri de moun. Men atansyon, bò kote pèp la, bò kote mouvman popilè k ap fèt anndan peyi a, se yo menm k ap pwopoze, se yo menm ki konn kiyès y ap pran, men se kraze se sistèm nan k ap kraze, se pa yon moun k ap vin ranplase Ariel, se pa yon dezyèm Ariel k ap vin ranplase Ariel. Donk, gwoup de moun ki nan dyaspora a, ki kòmanse ap fè reyinyon, k ap pwopoze de non, de moun ki pi mal ke Ariel, ebyen m panse ke nou twonpe nou, Ariel n'est plus, e kounye a ann rasanble, ann ranfòse nou pou ke nou kapab, ebyen Ariel deja kwoke, li tonbe deja, se kwoke l kwoke, ann fè yon ti souke pye bwa pou l tonbe atè nèt, epi lè l fin tonbe, n ap konn kisa pou n fè e avèk peyi a di. E polisye sa yo kap tande nou la nan moman sa mwen espere ke nou menm mesye nou pran konsyans e paske vrèman nou fè ont a peyi an wap gade kòman ou te kapab konprann swadizan yon moun ki la kòm premye minis pou rive nan tribin nasyon zini pou ke nasyon zini pa menm kite w pa menm ba w aksè pa menm ba w chans pou pale nan non peyi Dayiti, byen ke se pa nan non pa nou tap pale, men medam mesye mwen menm mwen di l pèsonèlman, mwen pa pral kouri di bravo paske Luis Abinader, Luis Abinader pa ka pale nan non peyi Dayiti. Menm lè Ariel son lòt vòlè tou pa ka pale nan non peyi Dayiti, men m pa pral kontan paske Abinader ap pale nan non peyi Dayiti. Se yon ensilt, se yon bagay ki grav, se yon konplo fòk nou wè la kòmsi o pli o nivo. Abinader pa gen kapasite, nou pa ba l dwa sa pou l pale nan non peyi Dayiti. Ariel egalman, nou pa ba l dwa pou l pale nan non peyi Dayiti. Medam, mesye, se serye, rezon de plis, lè nou mande popilasyon an pou yo motive, pou yo ekstrèmman detèmine pou nou retire maryonèt sa, yn fwa de pli pou nou di ke, keseswa Ariel, keseswa kominote entènasyonal sa, keseswa Abinader, yo pa ka pale nan non peyi Dayiti. Ariel avèk tout ekip sa se le mal absolu. Kounya la, mwen espere ti granmoun 75 ans sa, sanwont sa, ava pran konsyans. Piske nou di l, medam mesye, nou espere ke l ap gen nen nan figi l. Aprè imilyasyon sa, aprè ke yo imilye l kòm li pa gen nen nan figi l, ayayay! Mezanmi, Mwen santi m ta pran Ariel mwen souke l m souke l byen l ak kalòt, souflete l pou ki rezon pou l kapab pran konsyans ou pa ka gen 75 an pou kite yo ap imilye w konsa, ou pa ka gen laj sa pou w ap mache tèt atè devan yon kominote entènasyonal pou w rive nan tribin Nasyonzini pou yo fèmen mikwo nan figi w medam mesye lè sa fèt se pa Ariel senpleman yo imilye non mwen menm sa fè m mal wi sa fè m mal pa pou Ariel non se pou peyi Dayiti wi. Pou wè granmoun sa, ti granmoun sanwont sa, ke nan moman nap pale la, nou ta swete l fon kriz kadyak pou l tou tonbe l mouri, pou n wè ke se konsa yap pale de Ayiti, se swadizan moun sa ki ta la pou reprezante peyi Dayiti, pou yap imilye konsa. A 75 ans, fanmi Ariel al remòke fatra pou nou, al remòke Ariel pou nou, al retire l pou nou, paske bagay lan lèd medam mesye, lè nou di l se pa senpleman Ariel yo imilye, Pèp ayisyen an o gran jeneral, paske nou konnen gen konplo kap fèt la. Gen konplo kap fèt la pou wè si yo te kapab mete Abinader e prezidan tout il la. Nou di sa pap pase, sa pa ka pase, men Ariel la fòk nou retire l an ijans. Se youn nan rezon ki fè ke nou menm, nou kanpe dèyè batay revolisyon sa, lè nap di Guy Philippe nou avèk ou, e Moïse Jean Charles nou kanpe avèk ou, Claude Joseph nou kanpe avèk ou. Medam, mesye, bagay yo grav, grav, grav. Mwen menm pa pral kouri di bravo paske yo fèmen mikwo nan bouch Ariel, men se pou nou retire l an ijans lè nou di lapolis, mesye, kite popilasyon an fè travay la paske nou kanpe du mauvais côté de l'histoire. Wi Salomon. Bon, Edmi, m ap di l rapidman, m panse Ariel ki pa Ariel te pale, se pa anyen dosye peyi Dayiti sa pa regle. E Luis Abinader tou ki pale, se menm parèyman. Donk, Luis Abinader pa gen dwa pou l pran lapawòl nan non peyi Dayiti, piske il n'est pas le président de l'île entière, li pa prezidan zile a, se prezidan la Repiblik Dominikèn ke l ye. Men, gen lè Loni wè olye pouvwa ris la ap pale nan non peyi Dayiti, yo refize pa ba l pale menm. E m panse chak lè l te konn al pale, se pa dosye peyi a l te konn al regle, se pa avni pèp, popilasyon ayisyèn nan l te konn al regle, se bagay pa l. Men kounye a la, piske Ariel, de fason istorik, yo deja retire dwa Ariel pou l pran lapawòl nan non peyi Dayiti, m panse ke la a, mwen, pou mwen menm la, pou mwen menm, m panse la a, m kòmanse ka kontan. Men pandansetan, yo pa t bay Ariel pale, men nou wè tou genyen anpil, anpil pawòl ki di, anpil pawòl la di k ap di nan laprès entènasyonal, nan plizyè medya entènasyonal, lè w pran Claude Joseph ki sot, eben, ki sot drese sitiyasyon peyi Dayiti e kòman peyi a ye, men Claude Joseph pale nan France 24, e lemonn antye tande, men m panse ke di menm si Ariel pa t pale, gen de moun ki pale pou nou, e yo tande, yo wè sa k ap pase nan peyi a, toutfwa, se la se nou ki kenbe Ariel Henry, se pa entènasyonal la. Se nou ki pou sispann pale, se pa entènasyonal la. Kounye a, se nou menm ki pou pran responsabilite nou. Aprè gouvènman gang Ariel Henry an fin mande pou transfere nèg Arab la penitansye, ebyen nou gen Loni ki rejte Ariel Henry, Loni jete Ariel Henry, nan moman n ap pale a la, bagay la konplike nan Pòtoprens, ebyen nou gen pèp la ki leve kanpe, ki kontinye ap fè mobilizasyon, kontinye ap fè revolisyon, ebyen pou Ariel Henry kite tèt primati, ebyen jiskaprezan gang Ariel Henry mete nan lari a avèk yon pakèt inifòm polisye sou yo, kontinye ap touye popilasyon. Medam mesye, nan videyo sa nou pral envite w tande kòman Loni jete gang asasen kriminèl Ariel Henry, entènasyonal la pa rekonèt Ariel Henry, byen ke jiskaprezan yo kontinye ap sipòte l nan tèt peyi a. Ann al tande ansanm, n ap tounen pou plis detay. Ariel Henry, une fois de plus, mesdames, messieurs, Ariel Henry a été humilié. E bò kote Konsèy Nasyonzini, yo imilye Ariel, medam, mesye, bagay sa fè lèd anpil. E m ap raple nou chak fwa yo imilye Ariel, se pa senpleman Ariel ki imilye non, se Ayiti egalman bò kote Nasyonzini. Nou pral pran enfo sa pou nan kèlke minit. Ebyen nan menm lòt dosye kesyon nou wè swadizan responsab zanmi sa ki tonbe an, ebyen nou pral pran sa pou ou medam mesye. E jodi a la nou vini avèk de trè bòn, de trè bòn nouvèl di nou ki tonbe, ebyen Ariel Henry nan wou la la, Loni deja fere pòt sou Ariel Henry, Loni imilye Ariel Henry, Loni meprize Ariel Henry, Loni moute vit sou Ariel Henry, Ariel Henry c'est du passé. Konsèy, Gen bagay anvan Ariel mouri, Loni, di bay non moun, kantite moun ki te avèl nan dosye asasinay prezidan Jovenel Moïse. Ariel Henry pa kapab pran lapawòl, Dèfwa di men lanmò twò seryez, lanmò twò seryez, bon bagay ou fè, se sou tè a pou peye l. E m panse ke jounen jodi a, Loni Ariel Henry, Loni pa fèmen mikwo, yo pa refize lapawòl a yon prezidan ayisyen non, yo refize lapawòl avèk yon asasen, avèk yon tiyè, yon endividi ki pa simen nan kou yon prezidan, aprè sa ou jwenn yon gwoup moun ki mete nan tèt peyi a kòm kòm premye minis. Sou dosye peyi Dayiti ankò yon fwa medam mesye, se yon trè bòn nouvèl ankò yon fwa Salomon. Loni gen tout enfòmasyon yo, e rapò dcpj yo la, donk sa vle di gen dè enfòmasyon ke yo genyen, yo ka kòmanse, manman enfòmasyon sa, n ap di moun yo rete sou frap yo, apati de jodi a la, nou kapab di yon Ariel Henry ki nè pli premye minis, ebyen avan nou ale avèk sa, ebyen men jan ke nou t ap di a, men nan kad manifestasyon ki te lanse 15 an, 16 an, pou pa 18 an fevriye 2024 la, gen plizyè lidè opozisyon yo menm ki te kòmanse avèk yon manifestasyon nan anba anba vyaduk la kafou ayewopò. Ebyen apèn yo t ap rasanble lapolis te vini te bay anpil gaz lakrimojèn, ankò yon fwa lapolis, ebyen yo te reponn prezan. Pandan lapolis te reponn prezan pou te kraze manifestasyon ki te derape anba kafou ayewopò, men jiskaprezan moun Laplèn yo poko janm wè lapolis li ap ba yo kout men pou kapab ede yo avèk gang k ap teworize yo la. Men sa ankò, se konsa moun kafou tou ke y ap tann e lapolis yo pa janm wè prezans lapolis, men depi ou tande yo pale de manifestasyon, èske se de zòm ki abiye an inifòm ki ap entimide popilasyon an? Ebyen li ta bon pou nou ta mennen yon ankèt sou sa, paske nou t ap tande responsab, ebyen egzekitif sendika lapolis la ki di popilasyon an yo pa bezwen ènmi avèk lapolis, paske lapolis la li menm tou li dwe tande larezon, ebyen jodi a la ebyen nou konprann yo jwenn chwa yo jwenn polisye tonbe ou wè kòman popilasyon t ap redi t ap fete, ebyen ankò yon fwa èske se dèzòm abiye inifòm oubyen lapolis ki kraze manifestasyon an e gon jèn gason ki pran yon kout bonbòn gaz nan tèt li e la ou konprann lapolis ki kontinye ap sibi ap fè mechanste avèk popilasyon Leonel. Bon, nou panse Salomon, polisye yo, bon, dè endividi ki abiye avèk ki abiye avèk inifòm de polis, m panse ke yo vizib nan lari a e n ap gade machin lapolis k ap bay popilasyon an gaz, e m panse ke menm si toutfwa ta genyen pwen Bèlbo Ariel Henry ta angaje kèk nan ti mesye gang yo ki ap sipòte l yo ta antre nan lapolis la, men kanmenm polisye yo ta sipoze denonse sa, piske. si yo aksepte mesye bò kote yo, men jiskaprezan, se lapolis ki t ap opere, jiskaprezan se lapolis ki nan lari a ofisyèlman, ki t ap maltrete e bastonnen popilasyon an, e n ap raple se yon gwo mouvman ki te lanse nan kafou ayewopò, zòn sa ki rele kafou rezistans, e kote ke popilasyon te pran lari pou yo t al pote, ebyen, Yo oblije fè Emily desann pou yo kapab, ebyen, mennen ankèt sou kesyon lanmò sispèk e sitwayen Kenansa Leonel, la ankò ou wè ekip gouvènman an, yo pa fin twò bon wè yo, ou wè depi yo poko desann, yo tou konprann, ebyen ki tip de moun ki te la, sa vle di pa se pa twò bon moun. Sa vle di lè w wè moun sa yo pati, ou mèt konnen gen plizyè GPS sou yo la, kamera sou yo, paske pa fin twò fè yo konfyans. Se kòmsi lòt ou ap veye de seri de moun k ap sòti nan Mwayen Oryan, yo gen de seri de non ba yo, yo oblije ap met alèt sou yo tanzantan, se konsa yo gade gouvènman ayisyen an, yo ap poze tèt mwen kesyon poukisa administrasyon Biden nan toujou kite moun sa yo la, e Leonel avèk Jimmy. Gen de kesyon a poze. Pou kounya la, nou pa ka oze di se Emily Prophète ki touye l. Men kòm nou konnen gouvènman sa son gouvènman gang k ap asasine moun adwat agoch, n ap raple w ke jisteman, ebyen bò kote William, misye se youn nan moun ki te di ke li twouve ke l pa, pou lenstan l pa nesesè, li ekstrèmman enpòtan, l pa nesesè pou nou ta voye yon twoup Kenya ann Ayiti paske kondisyon yo pa reyini. M te di nou sa yè. Mwen di nou depi w wè swadizan responsab sa li di ke li depi yo pa pale nan avantaj yo, yo gen dwa elimine l. Ebyen se egzakteman sa k pase la. Hein? Misye fè yon rapò de pli de 8 paj, li di w ke nan sa ke peyi Dayiti ye la pa rapò ak gang, ebyen li menm li pa kon li pa ankouraje pou yo ta voye de twoup Kenya ann Ayiti, byen ke li menm tou son kowonpi, li menm tou gouvènman Kenya gen ankèt, gen envèstigasyon k ap mennen paske pou kounya la ou pa konn kiyès ki dèyè lanmò sa, paske gouvènman Kenya yo menm tou gen dwa se yo k touye, gen dwa se yo k touye William. Hein? Pou kounya medam mesye, men nan kisa nou ye la, men nan kisa dosye a ye, bò kote Emily Prophète, efektivman, ebyen ki nan pwoblèm, ki nan cho.